Kite m rele vwazen an, paske depi w toujou wè m ap pran lakay li, m pa janm wè l. Hello vwazin. Alo vwazin, kòman w ye? Mwen byen wi vwazin, e ou menm? Depi w toujou wè m ap pran lakay ou, mwen m pa janm. Ah, ou konnen vwazin, nèg pa entan, ou te bezwen m? Pa tèlman non vwazin, m jis anvi wè w. Ah, pou 500 goud la vwazin? Oh non vwazin, ou pa bezwen okipe w. Vwazin ou ban mwen l? Enyen pa gen pwoblèm non vwazin. Ou te vin lakay la, ou te gen lòt bezwen pou mwen ankò? Non vwazin, jis pou te met sik sou bonbon pou mwen. An! Sa vle di pou 500 goud ou prete m nan vwazin ou gen lòt bezwen kouche m, kouche met sou 500 goud m ankò vwazin? Gad, genlè ou panse m se yon gason fasil. Non, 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 pa di m, pa di m bagay sa. Gade, wè, m ap, wè jodi a m ap di mari w sa, m ap di mari w sa. Non, pa di mari m sa, m ap ba w 100 dola. Ok, w ap ban m 100 dola? Ki dola? Ah, ameriken cheri, ok, m ap pase chache l. M p ap di l sa ankò, vwazin, m p ap di l sa ankò, m p ap di l sa ankò. Please subscribe.